Paske li pi enpòtan. Ou wè kounye a n ap vini la, si bon sous dlo la te byen bay, li pi enpòtan ke sa. Men, se ou pou kote? Pwoteje. Pwòpte. Pa kite bèt bwè ladan, menm kote. Ay gen de sous m konnen bèt la ak moun nan yo nan menm kote. Ay tèlman yo neglijan, yo tèlman, m p ap di, yo tankou ti bèt bouch long lan, yo pa dekante anyen. Men nan yon zòn ki byen òganize, tout bagay, ou jwenn moun k ap mete lòd. E se konsa l te ye. E lè w pran pòz ou twò eklere, ou kenbe manchèt ou, menm manchèt la blese w. A vle di ke kounye a, Bondye fin kreye w, nou moutre nou pi entèlijan ke Bondye, nou pran pòz nou bezwen fè sesi, nou bezwen fè sela, epi w peye konsekans lan. E sa fè pyebwa, li jwe se yon pilye nan zòn. E zòn nan dwe fè pwomosyon pou kisa? Pou pyebwa. E kòm papi a sot di sa, mwen menm m a la dispozisyon kòlèg la, kèlkeswa sa yo bezwen oubyen plis fòmasyon, ki li te sou tèren m prale, ki li te sesi, m prale. Men mwen menm, sèlman sèl sa m konnen mwen menm, nan agwonomi an aktyèlman, alò, e ladan m fè mastè m aletranje, se transfòmasyon. Sa m renmen l anpil, se pi bèl, se sa k fè la bote de l'agrikilti. Pa egzanp, lè w gade sou tab la la, sa ou wè ou genyen l anyèlman, m ka fè yon konfiti ak sa k ap fè omwen 2 a 3 zan, pi piti 3 zan. Konfiti. Sa m ka fè likè avè l, l ap fè m 2, 3 zan. A se sa, sa rele nan an agrikilti se la valè ajoute, STA. STA se yon branch nan agwonomi ke ki rive an Ayiti li pa twò lontan. Dayè se sa k fè kounye a vin gen plis agwonòm nan dosye sa, se gras a yon òganizasyon lè m sot an Afrik de Lwès, paske an Afrik de Lwès kote m te ye, yo te divize bagay yo pa depatman. Chak zòn ki gon potansyalite an agrikilti, yo tou fokis nan tèl depatman. Kote m te a, te gen 4 depatman a Poto Novo. 4 depatman, chak zòn a anvay. Mwen menm pou kisa m te ale, m te plis ale pou agrikilti dirab. Men pami agrikilti dirab la, sa transfòmasyon pwodui agrikòl la, e nou vin mete yon gwo òganizasyon ki se patenè Leta ayisyen. Se sa sou Facebook nou peze Anatraf, n ap wè sa. Sa se èv m fè 12 an ap dirije l. Kounye a m vin granmoun, m kite kapital la, m antre, m kite yon lòt gwoup ap jere l. Bon, kounye a yo fou nan kò m pou m tounen. Men sèl sa m te bezwen, m santi m fyè. M sonje lè m rive ann Afrik, pa egzanp, nan domèn, nan fakilte kote m te ye a, se Songhay. Nenpòt moun, jèn gason la ki klike sou An Afrik de Lwès, Benen, w ap wè pi gwo sant de rechèch an agrikilti ak entegre, w ap wè l Songhay. Epi lè m te rive, m wè chak dokiman, chak ti dokiman sou chak domèn, ou jwenn yon ti dokiman pratik. E sa ke, lè w pa nan bibliyotèk mwen, sou chak domèn nan agrikilti, ou jwenn yon ti dokiman, sa w ap wè yo make Songhay, Porto Novo, Afrik de Lwès. Men mwen menm lè m vini, E m te an Frans, m te gen yon gwoup moun, m te vin avè yo an Frans, mwen nan domèn pa m nan fò m ta kite yon gwo dokiman. E youn nan rezon, w ap wè nan domèn pou pwoteje, ay dokiman pa nou, nou kreye, e nou jwenn anpil èd pou nou te kapab fè konstwi sa. Raple talè m ap pale kèlkeswa domèn ke nou bezwen nan. Sa se dokiman ke avèk yon grann kòlèg, plizyè agwonòm, plizyè fransè mete ansanm, nou kite yon kodèks, sa rele an dotre tèm se yon codex alimentarius. Sa vle di an Frans pou nan pò dlo a, nan mache komèsyal la, yon lansanm de regleman ou dwe respekte pou w ka vann ni alechèl nasyonal, ni alechèl entènasyonal. Non sèlman mwen konn fè pwodui, e nou ekri yon dokiman ki pou rive an Afrik de Lwès, w ap jwenn anndan l, anndan dokiman sa a, w ap wè, anndan l, w ap wè Jean Fritz Chery se yon kad nan dokiman sa a, nan domèn agrikilti, sistèm agrikilti entegre. E M kwè ke Aktyèlman, n ap evre nan.